Se yon peyi ki sitiye nan pati oksidantal e meridyonal Amerik di Sid. Kapital li se Santiago. Li konstitye pa 3 zòn jewografik, ki se kontinantal, ensilè e antarktik. Li gen yon sipèfisi de 756 626 kilomèt kare. Li mezire 4300 kilomèt de longè. Rezon ki fè de li peyi ki pi long nan mond lan. Yo sirnome l peyi trikontinantal. Yo sirnome l tou peyi ki gen plis rekò Guinness nan mond lan. Bonjou, bonswa tout moun. Byenvni sou chanèl pa w la ki se Culture TV. Nou pap janm sispann di w mèsi pou tout lanmou ou ba nou. Si nou sa nou ye jounen jodi an, se gras a ou ki toujou envite zanmi w, fanmi w, abòne, pataje, like, epi kòmante kontni nou yo afen ke plis moun kapab konnen enfo sa yo. You so amazing guys! Si w nouvo sou chanèl sa e w apresye travay la, n ap di w byenveni e pa bliye abòne. Vwayaj vityèl pou jodi an, nou prale an Amerik di Sid, pli presizeman nan peyi Chili, kote nou pote pou ou 15 bagay ou sipoze konnen avan w pale de Chili. M ap envite w gade videyo sa jiska lafen paske gen sipriz pou ou. Jan m toujou di l, kouri monte abò paske avyon an pral dekole. Jan m sot di l nan kòmansman, Chili se peyi ki gen plis rekò Guinness nan mond lan. Se pa sèlman sa. M envite w ann al dekouvri ansanm peyi sa ki rele Chili an. San pèdi tan, ann ale pou nimewo 1 an. Chili posede pisin ki pi gwo nan Amerik lan e li se nimewo 3 nan tout mond lan, nan yon vil ki rele San Alfonso del Mar. Pisin nan genyen 1013 mèt de lajè e li genyen 3 mèt de pwofondè maksimal. Li genyen 250 milyon lit dlo kristalin ke yo filtre dirèkteman nan lamè an. E pisin sa figire nan liv rekò Guinness kòm pisin ki pi gwo nan mond lan jiska ane 2015 nan la. 2. Chili sitiye nan zòn ki plis sismik nan tout planèt la. Se pou rezon sa ki fè de tanzantan tè a toujou ap souke. E moun yo tèlman vin abitye ak sa, sa pa tèlman etone yo lè sa pase. San n pa bliye ke Chili fè eksperyans avèk tranbleman de tè ki pi devastatè nan tout istwa mond lan, avèk yon magnitid de 9.5 degre nan echèl Richter an, an 1960 nan yon vil ki rele Valdivia. 3. Chili se youn nan peyi ki gen plis montay nan tout planèt la. E 63.8 pousan nan teritwa nasyonal la antoure avèk montay. E 2000 nan montay sa yo se vòlkan. E sèlman 500 ki aktif. E vòlkan ki pi gwo nan mond lan twouve l nan lakou Chili. Li rele El Nevado Ojos del Salado, ki gen yon pati nan vòlkan sa ke l pataje avèk vwazin li ki se Larjantin. Aeropuerto Mataveri ki sitiye nan Isla de Pascua, li vrèman lwen kapital la ki se Santiago. E ayewopò sa konsidere kòm youn nan ayewopò ki plis elwanye nan tout planèt la e figire nan liv rekò Guinness. 5. Dezè Atacama se dezè ki pi sèk nan mond lan e li pran rekò Guinness kòm dezè ki pase 60 an youn dèyè lòt san l pa gen yon gout lapli ki tonbe ladan l. Li gen yon ekstansyon de 105 000 kilomèt kare e l genyen yon tanperati ki rive a 40 degre. Donk, nou ka imajine nou jan l fè cho. 6. Diven Chili kòmanse pwodui depi nan diznevyèm syèk. Men sepandan, kalite l kòmanse ogmante apati de 2 dènye deseni sa yo, swa an ventyèm syèk. E depi tan sa yo, Chili konvèti tèt li kòm youn nan ekspòtatè de ven ki plis remakab a nivo mondyal. E li se lidè kòm premye ekspòtatè nan Amerik e nan emisfè sid la. E li plase katriyèm pozisyon nan nivo mondyal. 7. Avèk 300 mèt de otè nan kapital chilyèn nan e 64 etaj, gratsyèl sa ki se Costanera Center konvèti tèt li kòm gratsyèl ki pi wo nan Amerik Latin. Chili se sèl peyi ki egziste nan mond lan kote Ayisyen vini epi l mande pou l al lakay li. Donk sa pa janm ko fèt nan istwa. 9. Amerik Latin se youn nan rejyon ki konsome plis alkòl nan mond lan, avèk yon mwayèn de 4.8 lit alkòl pur pa pèsonn chak ane. Men nan tout peyi Amerik Latin yo, Chili se nimewo 1 peyi ki konsome plis alkòl, avèk yon mwayèn de 9.6 lit alkòl pur pa jou. 10. Fwontyè ant Ajantin e Chili se twazyèm fwontyè ki pi gwo e ki pi long nan mond lan, aprè fwontyè Etazini avèk Kanada epi Larisi avèk Kazakjistan, avèk 5150 kilomèt de longè. Donk, fwontyè Ajantin e Chili, jan m sot di l lan, se fwontyè ki pi long nan tout mond lan. Santiago, ki se kapital peyi Chili, se la ki reyalize match ki pi entans, sa vle di ki pi long nan tout istwa foutbòl nan mond lan. Kote match sa te dire 120 è. E rankont sa te tou ranpòte yon rekò Guinness. E match sa te fini 505 gòl kont 504 gòl. E se nan match sa tou ke premye jwè ki ta pral resevwa yon katon wouj nan istwa foutbòl la, se te yon foutbolè chilyen ki te rele Carlos Caszely, le 4 jen 1974. 12, Chili genyen meyè pwojè astwonomik nan tout mond lan, ke yo rele ALMA. Pwojè sa konstwi nan dezè Atacama. Li genyen 5058 mèt daltitid. Li gen yon ansanm de 66 antèn. 13, La Mina de Chuquicamata se min a syèl ouvè ki pi gwo nan mond lan. E gras a min sa, Chili se meyè ekspòtatè mondyal de kwiv. E yo gen plis ke 100 tan depi y ap eksplore min sa. E jiska prezan, rezèv li poko janm ka fini. Donk, nou ka imajine nou konbyen kòb Chili ap fè nan min sa. 14, Chili se dezyèm peyi nan mond lan abitan yo konsome plis pen. Donk, nèg Chili yo manje anpil pen. Sof mwen menm. Manti wi. Manje pen chak jou. 15, Premye prezidan chilyen se te yon Ajanten. Misye te rele Manuel Blanco Encalada. Li se te yon militè, li te politisyen tou an menm tan. Misye te fèt an Ajantin, nan kapital Buenos Aires. E pwogram televizyon ki pi ansyen nan mond lan, se yon pwogram chilyen ki rele Sábado Gigante. Pwogram sa genyen 53 zan e l figire nan liv rekò Guinness. Kesyon pou fanatik Kòltoup TV yo. Ki premye peyi nan mond lan ki konsome plis pen? N ap tann repons lan nan yon kòmantè, pa bliye, moun ki jwenn repons lan an premye, l ap jwenn yon kado. Babay, se tout sa nou te pote pou ou nan videyo jodi a, n ap di w mèsi pou pasyans ou e nou kwè ke w pral pataje l. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, li lè li tan pou fè sa. Bye bye guys, see you for the next video.